Lari yo la wi. Fèmen lari yo la pou yo. Li prè pou yo boule lanmò pati. Li prè pou yo boule lanmò pati. Lavi m cheri. Bon yo boule lavi m prè non. Vin prè non. Manman m pa pale nan men moun yo. Ou pa tou pa tounen manman. Ou pa tou pa tounen. Mwen pa wè pitit gason m nan. Premye pitit gason m nan. Mwen pa wè kote li ye. Ou konnen m ap boule w chak jou. M pa konn ki lè w te maledve konsa. On bon pitit konsa m genyen. Men pa pitit la pati. Mwen di non, li pa dakò. Li pati, nou pa janm konn kote li ye. Men manman apre la. N ap raple nan òganizasyon ke tout pèsòn ki te anndan òganizasyon yo pa pran nouvèl osi. Se konsa sitiyasyon an ye jounen jodi an ki se dimanch 19 jen an. Donk nou Ti kafe chak ane nan lakou Makape, medam mesye, jan Vwala zanmi entènot, abòne Jouda Kreyòl yo, nou an dirèk depi il Lagonav nan komin Ansagalen, kote ke plizyè zanmi avèk fanmi jèn atis sa ki se Sakoul te deplase e kite peyi an. Nou se Jouda Selon sa yo eksplike, se pa bato. E depi lè a, yo pa gen nouvèl li. E lè yo kontakte moun ki t ap òganize vwayaj sa, yo pa kapab bay kenn esplikasyon. Se nan lojik sa, jodi an la, yo ap fè aktivite sa an solidarite ansanm avèk li, pou yo kapab konnen e sa ki pase e mande avèk otorite yo pou yo pran responsabilite pa rapò avèk fenomèn sa ki ap devlope, anpil moun ap kite peyi an pou yo pran destinasyon peyi Etazini pa bato. E se yon seri de vwayaj klandesten. E selon anpil temwanyaj, ta sanble anpil nan vwayaj sa yo konn fini mal. Paske moun yo konn fin pran 5 a 6 mil dola ameriken nan men e moun yo pou pwomèt yo ke y ap mennen yo Etazini pa bato. Ebyen, lè yo rive nan wout, yo touye moun yo. E se petèt youn nan enkyetid ke fanmi avèk zanmi jèn atis sa genyen pa rapò avèk sa ki ap devlope nan dènye jou sa. Donk nou an dirèk pou nou pèmèt ou viv vrèman e kòman sa ye depi nan komin Ansagalè. Jouda Kreyòl se zye w ansanm avèk zòrèy ou. Rete konekte ansanm avèk nou e pa neglije pataje live lan pou plis moun kapab wè e vrèman e sa ki ap pase e tande mesaj ki ap veyikile atravè aktivite sa, paske se yon fenomèn ki ap devlope depi plizyè mwa ankò ane nan peyi an, kote ke yon seri de vwayaj klandesten ke yon gwoup moun pran le malen plezi pou di ke yo kapab mennen ansanm de moun nan peyi Etazini pa bato, kote ki ap pase pa Sendomeng, ki pase pa Pòtoriko pou ale Etazini. Donk, selon enfòmasyon ke anpil moun ban nou, ebyen, e lè finalman moun sa yo ta deplase e yo pa ka rive a destinasyon, menm moun sa yo ki òganize vwayaj lan, yo touye moun sa yo ke yo te pran kòb nan men yo. Donk nou an dirèk pou nou pèmèt ou viv, e m panse vrèman mesaj sa, li va pase pou lòt moun ki ta gen ide kite peyi a nan sans sa a, pou yo konnen se yon risk e ki vrèman, vrèman e pa lojik pou yo rantre, paske fin sanble tout kòb sa pou bay, epi apre sa, non sèlman ou pa rive a destinasyon, e ke menm òganizatè yo ta mete fen avèk lavi w, li vrèman parèt derajan. Se pa mizè ki fè m pa wè sa. N ap raple se yon fenomèn ki ap devlope pa rapò avèk ensekirite, lamizè ki genyen nan peyi a, kote ke anpil moun pa vle rete nan peyi a pa rapò avèk ensekirite tou sa. Fè yo rive nan lojik ke vann tout sa yo genyen pou yo sanble 5 a 6 mil dola ameriken pou yo ale nan yon vwayaj ki vrèman riske e pran dlo pou y ale e non sèlman pa rive a destinasyon e ta sanble se menm moun ankò ki e te pwomèt yo ke y ap pèmèt yo rive an ki mete fen avèk lavi yo. Vwala, jan n ap gade la, ta sanble se manman e jèn atis lan ke yo pa wè, yo pa gen nouvèl li depi 2 mas ki sot pase la, yo pa gen nouvèl li e ke nou kapab wè kòman dam nan li menm li enkonsolab e paske li pa gen nouvèl e atis Sakoul. Bon, kiyès k ap fè premyè entèvansyon an? Pale pi fò. Mwen bezwen yon esplikasyon nan men Jinèl. Paske se li ki te òganize vwayaj la, se li ki te pran kòb la nan men Èli. Jinèl voye yon tonton n ki rele Fransnè Tinie vin lakay mwen. Chita sou galeri lakay mwen, Èli sot travay, Èli antre anndan, lè m wè Èli sòti, l retire rad travay, mwen di Èli, sa w ap di avèk mesye sa? Li di Monik, e kwè m di w konsa, se yon e Brezil li ye, li vin òganize vwayaj. M di ki vwayaj? Li di vwayaj Sendomeng a Pòtoriko. Oke. Èli e granmoun li ye, m pa plis pèsiste men m te gen afè m ap regle m pa bagay. Aprè sa mwen di Èli, ki jan de moun k ap regle vwayaj la? Li di Monik, se timoun Lagonav yo ye, se Ayisyen yo ye. M di Èli, moun ki òganize vwayaj sa yo, yo nik touye moun yo wi. Li di non, e se sa k fè Jinèl, Èli te kwè nan ou wi Jinèl. Kolon an se kisa manman? Kote pitit fi w lan? Li mouri bon m pa konnen. M pa konnen. Donk depi 2 mas ou pale avè l, apre sa ou pa janm tande l? M pa menm pale avè l 2 mas. Tande. Lè li fè konbyen, li fè konbyen mwa Sendomeng nan otèl, y ap nan otèl, kounye a lè yo rive yon lè, 2 mas, li ekri m yon mesaj, li di mwen, mwen ap deplase jodi a wi, m ale. Si w pa tande m, pa fè tèt cho, priye. Ebyen se ale a ki rive la a, ki rive depi 2 mas 5 è, rive jodi an la. Jodi an ou pa janm tande pitit ou an. Mwen pa janm tande l, m pa, chak lè m ap gade telefòn mwen pou m wè si l ta voye yon mesaj pou mwen, mwen pa janm jwenn. Ou pa fè kontak a Èske ou gen kòb yo te bay pou vwayaj sa a? Bon, vwayaj la ta sanble e ta 5000 dola l te ye. Ki dola? Men, dola ameriken. Ok. Kounye a, nan 5000 dola, sanble lè moun ki te vin chèche Jinèl, moun ki te vin chèche Èli, te vin chèche Èli lakay la. Èli a se pitit fi w lan? Pitit mwen. Ki non konplè l? Erly Semelis. Li, tonton Jinèl la ki se Fransnè Tinie, li vin, lè l rive Sendomeng, li pran kòb la nan men Erly, li retire pòsyon pa li, li bay Jinèl li. Se sa k fè lè m ap pale, mwen di Jinèl, Èske jan m pa wè Eli a, jan m ap santi kò m ye la, m pa wè Eli e m santi m gon bagay, Eli pa la. Èske se pa paske kòb la te bay kouzon, neve, tonton w nan, epi ou retire, li retire nan kòb la? Li di non. Fransnè te di mwen, li pa gen pwoblèm avèk Eli. Li pa gen pwoblèm avèk Eli, li, se li menm, se yo menm ki, e li ki te vin chèche Eli lakay li, bon, oke, pa gen pwoblèm. Men Fransnè retire nan kòb la. Lè Fransnè retire nan kòb la pandan Sendomeng, lè l gade m pa konnen konbyen pousantay kòb li fè sou konbyen pousantay kòb li fè e se Brezil li ye. Kounye a l vini, li fin fè pousantay kòb li, li ale Brezil. Ok, men depi lè sa ou pa pale a Fransnè? Chak lè m di Jinèl fè m pale avè l, li pa, li di mwen, li pa, li pa, yo. Donk sa vle di ou toujou pale a Jinèl? Wi, m toujou. Ki dènye fwa ou pale a Jinèl? Men, ban m montre w. Jinèl, Jinèl pa pale ansanm avè m non Jinèl lè m voye vwa bay Jinèl, Jinèl li vwa mwen men l pa ban m repons. Ki nimewo Jinèl sa nou genyen l? Wi m genyen l. Èske nou gen foto Jinèl? Foto Jinèl wi li la wi. Ok Donk sa w ap mande jodi a Èske se toujou mande Jinèl fè w pale avèk pitit ou, ou ankò pou l di w ki kote pitit la ye oubyen? Wi! Bon, m pa ka di Jinèl remèt mwen pitit la paske si l, si petèt Jinèl sa k fèt la Jinèl gen dwa pa konnen l, paske Jinèl, si se nan otèl la yo te mete yo minwi, inè, dezè, yo t al egzekite yo, Jinèl gen dwa pa konnen, Jinèl gen dwa te nan kabann li, men Jinèl gon bagay kanmenm, li gon mit nan tèt li pou l konnen sa k fèt la, paske si yo an asosye, pou ki sa k fè Jinèl la, l ap peze li di m konsa, pa gen nofraj flaybòt ki fèt, epi li konnen moun yo pa la. Se paske l konnen l pa fè vwayaj nan lamè. Paske li di konsa, avèk telefòn resan k genyen, avèk GPS ki genyen, si te gen yon bagay nan lamè, nou t ap gentan konnen l. Se paske l konnen li pa fè vwayaj nan lamè. Vwayaj li fè a, se vwayaj nan rak la al egzekite moun. Se sa Jinèl fè. Se sa k fè li peze sou l. Pa gen nofwaj ki fèt, pa gen anyen ki fèt. Avèk telefòn resan k genyen, avèk GPS ki genyen, nou t ap gentan konnen yon bagay si te genyen. Mèsi madam.